ou fè m sezi. Oh, ba m dal pou sezi w wi. Ok, e pou dat ou mete m sou la la, w pa janm vini. E pa fòt mwen. Mwen ke m cheri. Men m pa panse se ou. Se mwen menm pitit. Dat m pa wè w, ki kote w te ye? M la wi, m la. Ou t al Brezil? Non, m pa al Brezil non, sèlman m te la, ou konnen. Ou konnen gen de bagay w ap mennen, moun pa konnen. Bagay sa yo sè m. W ap regle bon bagay. Sitou ou konnen gason ki te nan vi m nan pa t vle kite m sòti. E kounye a m vin gen yon lòt ti mennaj m damou pitit. Serye? Wi, ak fè w pa janm wè m nan wi. M kontan sa. Kòman w ye menm? Mwen anfòm, ebyen kòm ou gen yon mennaj kounye a w damou, m ta swete nou fè yon vi ki serye. E ou menm, kòman w ye menm? Mwen la, gras a Dye, mwen anfòm. M kontan wè w wi. E vre, Sa fè lontan wi nou pa pale. Mezanmi. M pa janm tande w, m tcheke w sou Facebook, m pa konn sòti konsa non. Se travay mwen sot travay epi poutèt m lage bonè jodi an, m di bon m fè yon ti chita la. Ouf, epi pandan m chita menm. Men ou fre pou al travay, genlè Bondye ki t ap voye moun kwaze avè w. Jan m te anvi wè w. Pitit, se vre. Zanmi. Ebyen, sa w panse? M ap tou pran nimewo w wi. Paske m te byen anvi pale. Kòman w ye? Mwen la, m anfòm, e ou menm? Ay, mwen byen. Sa rele? Mwen la, m pa pi mal. Ou manje? Wi, m manje. Ou sonje m? Bon, sa w fè konsa? Ou tou bliye kay la, ou bliye m? M pa bliye w cheri, m ay tou bliye. A ki ti fanm ou t ap pale la, ban mwen? Non, ban mwen. Ban mwen. Nou konnen. Ou konnen m pa gen lòt moun. Se sèl ou menm, se ou menm k ap fè m soufri, m pa gen lòt moun ankò. E se rele m ta wè rele w wi. M ta di w pou dat ou mete m chita la. Mwen anfòm, mwen anfòm, ou menm sa w regle? Bon cheri, pou m di w, kay la manke w, kay la bezwen prezans ou, kay la anvi wè w, m anvi wè w. Kabann nan menm plede soufri, kabann nan chak lanwit l ap plede kriye pou ou. Bon. Sa vle di w ta vle m tounen lakay la? Se pa m ta vle non, ou te dwe di m ann ale koulye a cheri. Ou manke m. Frèt san ou menm prezans ou manke m. Men m ap di w byen, ou chanje? Ou chanje? Oh cheri, si se pou ou m chanje bebe. Ou konn sa deja. Ou konn sa, ou konn sa, ou vle vin poze m kesyon. Sa vle di ou p ap toujou kontinye ap mache lakay zanmi, mache nan lari. M ka fè ti sòti tou piti piti, men e pa anpil fwa. Depi m konnen w ap vini, m ap gentan kouche tann ou byen. Cheri. Ki kòman pawòl w ap ban m? Non cheri, m chanje pou ou. Se vre? Prezans ou manke m anpil wi. Ou konnen se sèl ou m gen, m pa gen lòt moun. Pafwa m santi m chagren nan kay la m poko. Si w chanje, m prè m ale lakay la, men fò w ta chanje. Bon cheri, konbyen fwa m di w m chanje? Kounye a e dòmi m gen. M vle dòmi sou ou. Kèt men. Bebe! Sa k pase? Non, e se lè sa bon, bon Samira poko ka vini toujou men. Oh, vin, ey, Malo, vini, vin jwenn mwen. Vin chita sou mwen. Dat Samira deplase la, mesye l poko ka vini toujou. Mwen m pa kwè se nan travay Samira ale vre paske pou sòti Samira sòti nan fason l sòti a la pou mwen menm, Samira pa al nan travay. L ale kèk kote men Samira pa ale nan travay. Se la kabann nan ye? M nan lakay la non. Non, pou jodi a la, m pa t pwograme pou m ale lakay. Non. Kilè w prale demen si Dye vle? M prale demen si Dye vle. Kilè pou m fè ti manje kite pou ou? Non, lè m prale m ap rele w. M anvi wè w cheri, ou konnen. Mwen menm tou m ta anvi wè w men. Ti fache nou pa ka pou toutan. M ka eseye konprann gen yon ti bagay, senp ti bagay konsa ki pase. Epi li pa rete w alèz, men ou pa ka padone m nèt chouchou, pa vre? Men cheri m ay di w byen, fò w konnen lè w renmen yon fanm fò w fè jalou. M konnen sa cheri. Nèg nan kò, nèg nan kò mwen menm, tankou tout sa w wè m ap fè la. Laverite pou jan ke m renmen w e m konnen w renmen m, m konnen w p ap twonpe m. Cheri pou m ta twonpe w. Men tou senpleman se, men konsi m wè w vin soti ou pi renmen zanmi yo pase m. Non cheri m ap fon ti, m ap fon ti apèsi sou zanmi dayè byen m byen avèk yo. Medam yo epi medam yo ap regle pou mwen plis pase sa, ou plis enpòtan pou mwen. Dakò cheri? Bon m pa gen pwoblèm se. Lè w fache avè m m pa santi m byen. Bon menm mwen m pa santi m byen men m oblije ou pa konprann. Kounya la tout jou pa m yo kòman w santi w santi w. Bon men santi ou manke m vrèman men m reziye m kanmenm. Lè w dòmi w moute kabann nan ou pa panse avè m? Kòm fè pa panse. Kòm m te rekonèt ou lontan donk m ap ba ou nimewo a epi n ap kontinye pale. Ebyen ok. Oh mande ou fè m sezi. Men m kontan wè w. Valiz ou gentan. Konnen n ap fè efò. Sa e pa efò sèlman non. Se vre. Non, e pa efò sèlman. Tèt chaje. Kòman w ap bouje avèk mari an, pitit lan? Nou la pitit. Nou la n ap lite ou konnen avèk Bondye. Depi w mete Bondye devan tout bagay nòmal. Gras a Dye n ap bouje trè byen. M renmen sa. Ay, ou te manke m cheri. Sa mwen menm tou. Prezans ou te manke m. Aprè sa di m non, kòman w santi w menm? Koulye a m santi m byen paske m avè w. Pye m pa ka jwenn atè. Woy, m santi m kontan, m santi m felis. Mwen aswè m pap dòmi. Mwen m santi m kontan tou. Ou kontan? Oh, m kontan depi si demen temprano m ap llegar a mi casa. M prale, m prale. Oh cheri, ou konnen m renmen w anpil. Men ou di m ou pa fè m fache ankò? Non cheri, m pap fè w fache. Bon m pa met ti pye m sou ou, paske ti pye m twò chèch l ap pèdi. Oh, fò sa byen sa men ou konnen. Lilou? Bon, non, konnen. Li gon pwovèb ki di w e makoudi pa janm twò lou pou mèt li. Konprann? Sa. Cheri, ban m di w nou p ap fache ankò kounya la. M vle pou w alèz avè m. Waw. Kèt mesye, m kòmanse cho wi nan dosye sa la. Samira kòmanse mete m cho paske men kounye a pitit la nan men wa di son bwa fizi. M renmen sa wi. N ap bouje trè byen cheri. Donk sista m rankontre ansanm avè w la m byen kontan men. M sezi w pa wè m pa ka pale. E vre! M sezi, m pa Sa fè w sezi konsa? M etone, m pa panse si m pral tonbe sou ou la. Men sa m ap mache m wè ou sanble ansanm avèk m wè w genlè avèk yon moun m rekonèt. Men m pa panse si se ou pa bon wè m gentan rive jis isit. Ah m pa t ap pa salye w monchè. Se mwen menm cheri, se mwen menm. Malgre nou te konn pale byen lontan. Mezanmi, m bezwen pou bagay yo retounen nan plas yo. E vre? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen m prale wi. Donk m ap tann ou, fòk ou al wè m lakay mwen wi. M pral wè w lakay ou. Ebyen ok cheri. Sèlman m ap gentan rele w pou m planifye ansanm avè w pou m di w ki jou m pral wè w paske. Ebyen ok, m ap voye adrès lan ba ou tou. Ebyen ok cheri. Dakò. Dakò babe. Dakò. Vrèman, men si ou kontinye avè menm bèy yo ma prale nèt wi. M pap kontinye. Ou pap kontinye? Ok. M ta swete sa. M ta swete sa. Aprè sa ou manje tout bagay anfòm? M anfòm, m anfòm. Epi m pa renmen jan w pale avè m nan telefòn ou pale rèd. Malgre. M gentan konnen depi m parèt anfas ou. M te fache, m te fache. Se fason w parèt la vrèman. Fason w parèt la, mèt ke kè m gen dwa, mèt ke m te fache menm. Kanmenm. Fason w parèt la, mwen, kòman w ye konsa menm? Ou konnen, ou konn kòman m ye deja. Dayè e pa yon fi w avè l ki gen yon 2 mwa, 3 mwa, ou gen anpil tan avè l. Kòman w ye menm cheri? Mwen bèl, mwen ok. Tengo sueño. Wi, m te tap pale avè m prèske ou tap kriye nan telefòn nan. Bon Alou pa vle vin lakay la. M di kote w ye a. Se lè m mache chèche w. M ale kote mesye a, kote m konnen w konn chita w pale avè l la. M pa jwenn ou. Apre sa kote w t al nan garaj la. M ale ankò m pa jwenn ou. M di kèt kote m pral jwenn ou. Lè m ap rele w ou pa janm pran telefòn nan menm. Sa plis ban m pwoblèm. Apre sa m al kot zanmi w lan. M di zanmi w lan silvouplè rele l pou mwen. Kounye a telefòn zanmi w lan di chèch, li di m li p ap kapab rele w. M di w jodi a, mèt te dòmi nan lari fò m jwenn ou jodi a. Wi. Konsi si w pa t jwenn mwen ou pa t ap antre? M pa t ap rantre lakay la. Ou t ap dòmi nan lari a? Wi. M t ap fè foto a minwi kote m dòmi epi m voye foto a ba w. E si pandan w nan lari an epi yon malè te rive w? Sou kont ou, sou konsyans ou. Sa mwen ou kwè se sa? Kot dat m pa wè Samy? Kilè Samy pran pou Samy? Ebyen, bagay yo nou di Sendy. Men l ban m nimewo l, n ap kontinye pale epi m plase randevou ansanm avè l epi tout bagay chita. Paske mwen menm m pa vin jwe la. Sitou jodi a m kwaze avèk Samy, m pa t menm konn si m t ap kwaze avè l. Sendy men sa m di. Ou bezwen bagay yo tounen nan plas yo. Ou bezwen vin menm jan ankò. M pap fè zanmi konfyans ankò. Pou sa m ap pran anba men Nawomi, jan m ta byen viv ansanm avè mari m, kounye a l mete divizyon antre nou, kounye a m ta fè yon zanmi konfyans ankò. Non cheri, menm si w wè m ap ba w bèl dan cheri. Ebyen m ap di w byen. Epi bon, m pa t ap pran apèl la non. Sa k fè w pran l? Ah bon. Telefòn nan sonnen premye fwa, dezyèm fwa, twazyèm fwa m pa t ap pran. Men sa aprè m di byen petèt ou ka gen yon lòt pwoblèm epi bon kanmenm. Cheri, mwen m di w fòk ou pa fè m soufri paske ou konnen m pa gen de, m pa gen 3. Sèl ou menm ke m genyen. Non sa m konnen sa. Si m konnen w te gen yon lòt moun, m pa t ap janm asepte chita pale avè w ankò. Gen fi li menm, li gen 2 gason, 3 gason lè l gen yon moun li pa sousye de li. Mwen menm cheri m pa gen pèsonn. Se sèl ou menm ke m gen. Omwen m te gen yon lòt zanmi. Li kòmanse fon lè nou pral fon ti deplase wi. Konnen m konnen w pral la, ou pral lakay ou. Non m ap mete w nan bout wi. Ann ale. Wi m ap mete w nan bout. Ann ale. Bon m di w, ou konnen m pa gen lòt moun cheri se ou m gen. Ou pa ka fè m soufri bebe. Wouy! Aay! Ou pral kontinye? Ann ale, m pral kontinye. N ap fè isi? N ap fè pa isi? Ann ale. Bon, ou di w pral kontinye. Ou fè m ri. Tèt chaje. Ou fè m ri, aswè m ap dòmi, m ap santi m kontan. Se vre? Mwen menm tou m ap santi m kontan tou. E a m ap santi m santi m kontan. Wi, e ou menm, w ap dòmi? Wi, m ap dòmi. W ap fè bèl dòmi? W ap panse avè m? M ap panse avè w. E poutan, m te vin kondwi m ap retounen. Ok, dakò cheri, mwen menm tou m frèt bout. M prale. M kontan ti vizit la, m kontan ti pale a. Demen si m pral lakay. W ap vini? Ebyen ok cheri. Ebyen ale non. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ale tou dwat wi. Wi, m p ap rete non, m mèt ale. Ok. Dakò. Dakò. Ya. Mwen prale. N ap pale. Dakò. Ok. Kèt men, kisa pou m fè la donk?